M ap fè yon emisyon pou m fè fanatik Messi plezi. Sa vle di donk, moun ki pa ka sipòte doulè, pa ret anba, pa ret anba live la. Si w ap tande nan radyo lakay ou, ou pa ka tande, al regle yon lòt bagay. Paske m pa mande w tande m. M pral fè yon emisyon la inikman pou Messi. E m te anonse l, depi lè m ap anonse l la, m anonse l a koulè. Sa vle di donk, m anonse tout moun ke m pa vin jwe. Mwen vin, jan m te antre a, e konsa m ap soti. Mwen te anonse Messi depi an 2005. Enben, karyè Messi fini. Mwen menm tou, m ap mete fen a karyè mwen lan Sportissimo. E jodi a, se avèk yon spesyal Messi. Bon, m gen kèk jou m pa fè Sportissimo ankò, fò m di nou Fred bò kote m la, Eddy la, epi Merizier la. Sa se nèg, kòm se nèg ki bon baskèt yo. E sa vle di donk mwen m pa vle fè okenn moun m pa vle fristre pesòn moun. Jodi a se 30 desanm li ye. Se avan dènye jou lan ane a, m pa bezwen okenn moun fache. M pa bezwen okenn moun vin fè kòlè ni vin joure. Tanpri rann mwen ti sèvis sa, nou pa bezwen vin anba live la. Kite fanatik, wè m pa di fanatik Ajantin non, paske gen anpil nèg ki renmen Messi ki pa fanatik Ajantin. Kite moun ki renmen Messi, kite moun ki fanatik Messi vin jwi ti emisyon yo ansanm avè m. Frustre, retire kò w anba live la. Nou konnen mwen m pa janm lan bere moun, soti anba live la m pa bezwen w. Paske m pa p achte figi pesòn. M pral fè inèdtan ap pale de Messi la. Si feeling mwen moute m, li ka inèdtan edmi, sa pral depan. E m si ke feeling mwen ap moute mwen. M si pandan pawòl ap pale, e feeling mwen ap moute mwen. Alò, e pran ti chèz ba nou pou nou pale de ti nèg sa. Men avan m t ap fè yon gwo, m t ap fè yon, mesye nou mèt chita menm si Fred chita e non, vin chita non, nou pa ka pa chita. E m t ap fè yon gwo, m pa t ap janm fè bagay konsa tou, paske mwen menm se fanatik foutbòl mwen ye, pou m pa ta pran yon minit silans pou Pele, paske wa a mouri, wa Pele, e depi 58 Pele wa, li mouri avèk kouwòn li, Messi pa bezwen kouwòn Pele, e sa bèl la, nou mèt twonpe nou wi, m pa vin pale de Pele a Messi la mwen menm. Messi pa bezwen kouwòn Pele, Pele gen kouwòn pa li, Messi ap gen kouwòn pa l. E an nou pran yon minit silans pou wa epi n ap tounen talè. Nou retounen, kite Pele repoze l an pè, e tout sa l fè yo, l fè yo deja, e sa l fè yo pa gen moun k ap janm fè yo, 3 koup di mond, e 2 Copa Libertadores, 77 gòl, li fè 40 an meyè bitè Amerik di Sid. A 77 gòl, sa l fè ankò? Li te genyen 600 konbyen gòl lan klèb, lan yon sèl klèb. Lan Santos, se sèl jwè ki te fè sa sou latè. M pral konn sa e lè Messi pral double li. Gen anpil bagay Messi e Pelé fè, se Messi ki fè m konnen Pelé te gen rekò sa yo. Chak sa Messi ap kraze epi nou konnen se pou Pelé l te ye. E Diego Maradona ke Fred renmen anpil. Nèg epòk mwen yo renmen Diego anpil paske nou leve, wi, nou leve lan Diego a. Men e bagay Messi a son lòt bagay. Fred Goumo, e m te di m p ap envite pèsòn men ou pa ka la, Merizier la, Eddy la epi pou m ta fè emisyon an pou nou ta la m pa ta ba nou sali piblik lan. Epi pou m mande nou kouman nou ye, e sa ke. M gen lontan m pa wè w, Fred, gen lontan m wè w. Monchè, m gen lontan e m pa lan radyo a vrèman. Antouka, nou salye tout moun, fè nèg fè va et vient. M salye tout moun epi, bon, antouka m byen kontan e lan espesyal Messi sa a. Brèf, foutbòl pral pale. Anpil foutbòl. Ann alò. Se prezidan an, M salye tout moun e bon se yon plezi mwen menm e pase m pase paske mwen menm m pran plis feeling lè m ap tande w m gentan byen prepare m pou m enstale pou m al tande emisyon sa epi m ap anonse moun yo ke mwen madanm mwen di m se nan nwit li leve l fèmen bouch mwen depi 18 desanm m ap dòmi se bouch ouvri m dòmi m ap ri tout nan nwit tout nan nwit m ap ri se leve l konn ap leve m pou l ap mande m L ap di m. Kè kontan, kè kontan, kè kontan. Kalm atè, kalm atè, kalm atè. M gon, gade, m gon kontantman, zanmi m. Talè a la m wè Real ap jwe, m rive yon pakèt nèg, m di mesye men, m ap pran repo kounye an, m ap pran repo kounye an la. Sa m ap gade kounye an la, chak jou, m ap repase tout match Ajantin yo, m ap regade yo, m ap pran plezi. Mesye, lavi a ka bèl wi mesye. Lavi a ka bèl. Bon, e li konn sa, e li konn sa l vle di. Ah ouais. Oh, non, lavi Eddy bèl. E mwen pou. Non, sa m konnen. Eddy ozanj, Eddy ap viv ozanj. Mesye, mwen menm, mwen pa t konn Messi. M pa konn ti nèg la ditou, frèt. M pa konnen ni. Se on aprè midi, li te ka 2 zè, 2 zè, wi, 2, 3 zè. Epi, Jean Pierre t ap prepare l pou l al nan Kiskeya, yon bagay konsa, aprè l fin fè emisyon, epi li monte sou 2005. Entènèt poko, YouTube, bagay sa poko twò alamòd pase sa. Yo la, men yo poko sou moun jan yo sou moun la. Epi mwen wè Jean Pierre k ap gade yon piti. Yon piti mwen k ap triye moun, triye moun, triye moun. Epi m fè yon koudèy. M fè yon koudèy, mwen gade. Epi m di, oh, ki ti jwè sa? M di Jean Pierre, kiyès sa? Epi Jean Pierre di m, ah monchè, yon piti yo rele Messi. M di, yon piti yo rele Messi? Li di m, wi, yon piti yo rele Messi, yon ti Ajanten. M fè, oh, apa e Diego m ap gade la? Epi Jean Pierre ri. Gaucher par-dessus tout. Wi, non, m di, apa e Diego m ap gade? Non, m annik wè l, m pa egare, monchè. M annik wè bagay la, m fè, oh, apa e Diego Maradona m ap gade la? Monchè, mwen vini nan spò isi bò la aswè. M di, ah, mwen Jean Pierre montre m yon piti la, yo rele Messi, m tande yo rele Messi. Piti sa p ap vin pou lapè non. Piti sa m wè la, se yon piti 4 balon dò wi. Bon, konn al twonpe m, men 8 balon dò, l pa pran epi m tande gon sipè balon dò y ap bay le 20 e an 2029 ki deja pou li. Sa ap tou fè l 10, ap tou fè l 9. Ah, gwo koze, gwo koze. E m di piti sa m wè la, l ap pran 4 balon dò wi. Men mwen menm, mwen fin di bagay la, mwen fini, mwen pa lan, m pa lan bagay, m pa lan polemik a okenn moun, ni m pa lan, m pa konn Messi. E pa moun mwen konnen, se wè m wè yon imaj. On ti bebe. M wè yon imaj epi m anonse ke piti sa ap pran 4 balon dò, piti m wè a. L ap pran 4 balon dò. Paske m di se yon ti Diego m wè. Men kòm ou konnen te genyen, te gen Aymar, te gen Riquelme, te gen Saviola, te gen Ortega. Te gen Sorin, te gen yon pakèt lòt nèg. Non, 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 m ap pale w ti piti k pase, atakan. Saviola. Ya. E Tevez. D'Alessandro. Ya, D'Alessandro. Wè, wè, ti goche a. E kòm ou konnen te gen pil nèg sa yo k pase, ki se yon bann ti ransè, ke anpil moun griyen dan sou nèg sa yo. Bagay mesye a vin yon bagay rizib tou. On ti ransè, on ti ransè de plis. On ti ransè de plis. Wi, on ti ransè de plis. Bagay sa yo. Men monchè, Messi se yon gwo nasyonalis. Se yon piti ki gen rèv li. Misye kite Lajantin bonè. 13 an. 13 an. Ya, 13 an. Misye gen rèv li, misye li menm konnen ke Lajantin se peyi l. Lespay fè tout sa l konnen pou misye jwe pou Lespay. E misye t ap rete gen tout glwa yo depi lontan. Chanpyon d'Europe, chanpyon du monde. Non, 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 misye, non, si l pran Lespay la, se fini. L ap jwe nan meyè klèb de tou lè tan, epi li pral jwe nan meyè seleksyon de tou lè tan. Pandan ke se li ki pral meyè jwè, si l al jwe pou Lespay, tout sa Lespay genyen, se li ki pral genyen yo. Se li k ap meyè jwè nan tout. Misye pa t ap rate 2002. Se li menm ki pral meyè jwè nan tout. Alò, e si w pèmèt, sa ke Lespay te manke an 2010, pase lè l t ap chanpyon di monn nan, e lè l t ap al chanpyon koup dEwòp la an 2012 la, se te yon nèg ki pa t ka fè gòl. Enben, misye li menm t ap fè gòl la. Ekip sa, se sèl Messi l manke. Pou l konplè, pou l, wè, pou l, Barcelone pi fò ke ekip sa. Pase Barcelone gen Messi, ekip sa pa gen, ekip sa pa gen Messi li menm. Ò, nou konn lòt nèg yo, lòt maestro yo, y ap fè, y ap jwe patisyon pa yo, men yo p ap fè gòl. Nou konnen se Messi ki pou lage bonm nan. Kankou nèg yo te di, depi w tande yo site non sa 3 fwa, depi w tande Messi, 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 gon danje. Rele lapolis, paske depi w tande Messi, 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 gon, rele lapolis. Monchè, se sa yo rele on nèg ki beni. Messi se on nèg beni misye ye. Misye lan anfans li, li montre nou ke li pral kraze foutbòl la. Sou le plan entènasyonal avèk Ajantin. Premye, sonje koup di mond ki fèt an Oland lan an 2005. Misye se 18 an li te genyen li menm. 2006? Non, 2005. 2005. Koup di mond, Koup di mond te fèt, se an Oland li fèt. Yo te bat Brezil an demi final, Nigeria. Li pran tout twofe yo. Alò, men si w sonje lan koup di mond sa, premye match la misye pa t jwe non. Li te sou ban. Li te sou ban. Etazini bat, Etazini bat 1 a 0. Antrenè a pa konn Messi. Wi, li pa konn. Ajanten yo pa konn. Se Messi ki konn Lajantin, Ajantin pa konn Messi. Ti bebe. Messi kite bonè, Ajantin pa konnen li. Se li ki konn Ajantin. Ou gen rezon, lè li pa, li sou ban. Li sou ban, li pa bagay. Se lè yo fin bat yo premye match la, apre sa l antre. Depi lè l antre, epi se moun l ap detwi. Li gen 18 an, l ap jwe avèk nèg 20 an. W a di se li ki gen 20 an. Tèlman l pa pran yo pou anyen. Epi, apre sa, 3 zan apre, l al jwe je olenpik. Li genyen l olamen. Menm lòbèy la. Sa di, li vin parèt on nèg ki pral genyen tout sa k genyen. Epi lanati di, non, papa. Fon ti kanpe. Fon poze, lavi a pa konsa. W al twò vit. Lavi a pa konsa, m pap ba w tout bagay on sèl kou. E w ap twòp pou moun yo. E gon kote fò w soufri. Ajantin nan se ou k dakò l. E tankou m ta di w la, Pè Letènèl di, monchè, m te ba w Lespay. Ou menm, kòm patriyòt, ou deside ke w pa la fè Lespay, se lan Diego w ye. Nou konn Diego idòl li, nou konn Messi idòl li se Diego. Se lan Diego w ye. Enben, si se lan Diego w ye, l ap pou. W ap pran ti tan. W ap pran ti soufrans. Anpil tan. W ap pran ti soufrans e fè yon ti kanpe tann. Monchè, bagay sa a fè ke anpil nèg kòmanse ranse a Messi. E Copa America 2007, premyèman Koup di Mond 2006, lè Pekerman pa mete l lan, l ap pede mete Saviola jwe sou li, bagay sa se yon frekansite. Apre Saviola, li lan dènye match kay Almay, epi li mete Julio Cruz, pandan ke l ap mennen 1 a 0, li bezwen Messi nan match la, adjwen lan di l mete Messi, li voye Messi al chofe. Epi lè l ap fè chanjman, l fè Julio Cruz moute. On maren. Alò, misye te di ke, alò, si w pèmèt, misye te di ke l te bezwen Julio Cruz, poukisa? Pou te, kankou tour de contrôle, pou te kapab, wè, pi pivo kont jwè Lalmay yo. Men fò m di w ke, si w sonje byen lan match sa, si w sonje, si w sonje byen lan match la, gon moman, lè misye pral monte Messi, èske pa vin gen yon defensè, bon, m pa konnen ki vin gon pwoblèm tou? Epi, misye pa janm. Non, e paske yo egalize avè l la. Wi, yo vin egalize. Yo egalize avè l la, epi li toujou avè l. A la fou gòl, epi Lalmay vin egalize. Olye l jwe pwolongasyon a Messi, li jwe l avèk Julio Cruz. Alòske jan Lalmay te ye a, se te Messi menm misye te bezwen, men misye pa t kwè nan Messi. Sa di Lajantin pa kwè nan Messi. Fò n konprann wi, bagay la kòmanse mal. Trè mal. Ajantin pa kwè nan jwè k rele Messi a. Kounye a 2, se yon nèg k ap pede blese. Ya, misye pa ka ret sou tèren. Se yon nèg k ap pede blese depi lè li kòmanse sezon yo, se on mwa jwe, 3 mwa chita. On mwa jwe, 3 mwa chita. Lè l blese devan Chelsea an 2006, match la ap kraze. Bon, lè sa l chanpyon, li chanpyon. Lè yo voye al deranje l la. Premye bagay, ya, premye bagay, misye, Lan klasiko Ronaldinho pral kraze a. Lè Ronaldinho pral kraze klasiko 2005 lan. Lè pral fè, lè pral fè Bernabeu a kanpe a. Ah wè. Messi fè yon kantite lòbèy lan match la men kòm li pa gen non, yo pa konnen l. Bagay li yo pa pase pou anyen. Premye gòl Eto'o fè a, se 3 a 0 match la fini. Ronaldinho fè 2 gòl epi premye gòl Eto'o fè a, nou al gade kantite moun Messi triye. Lè Eto'o avan l bay Eto'o fè gòl sa. Epi dezyèmman, lè Capello an 2006, lè Real mennen 3 a 1 sou Barcelone. Li vin 3 a 3. Epi lè misye fè 3 a 3, misye fè 3 gòl. Premye triple l, li fè 3 gòl nan match sa a. Avèk Ronaldinho ki pratikman pran misye, soulve misye kan. Tout moun ki pa kwè nan li yo. Premye moun ki pa kwè nan li se Ajanten. Premye moun ki pa kwè nan Messi se Ajanten. Non, se Ajanten ki pa kwè nan Messi. Tout moun ki pa kwè nan li yo lan ap plede blese epi lan bagay. Men mesye, moun sa yo gon kote yo vin gen rezon lan seleksyon nasyonal la. Piske bagay la pa ka mache. Epi lè yo gen bèl ekip Copa America, ekip Bazile a, epi lan final la yo pran 3 a 0. Byen fasil nan men Brezil. Apre y al pran echèk. Alò, si w pèmèt ou n ap fè emisyon an, demi final la a, se te 2007, se sa? Demi final e, non, se te Meksik. Wi, Meksik avèk Ajantin. M pa janm bliye sa, Roody ap fè match la, mwen m ap fè kòmantè. Lè Messi fè twazyèm gòl la, lè bay misye balon epi Marquez pase sou li epi misye fè ti tchak la. Roody di anmwe! M pa bliye sa. Wi, li lobèy la, ou pa wè lòb la. Se sa, 3 0. Non men distans sa, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa menm, monchè. Mwen, nou tout nou menm n ap gad match la, e nou wè ke misye swa pral drible. Ou wè jeni an. Non, se si, ou wè jeni an, men monchè, wi. Bagay sa vin fè kisa? Misye leve l on kay ki di men kijan foutbòl jwe, kay Barcelone nan. Kay sa a di foutbòl jwe konsa. Foutbòl pa konn jwe lòt jan. Misye se nan kay sa l leve. Sa di donk misye lan le jou e la nwi. Lè l al jwe pou Lajantin, li lan konba de tou lè zenstan, sa di kout pye bò kou, kalòt, souflèt, abit p ap sifle, nèg al yon foutbòl chanpay lan Barcelone, epi lè l, depi l travèse, li janbe an Amerik di Sid, e lan lanfè l ale. Li lan jwe lan tèt mòn, li pa janm kapab, e Bolivia li pa janm kapab sipòte l. Li lan jwe lan tèt mòn, tèt mòn Ekwatè, tèt mòn Kolonbi, e nèg yo pa dous. Nèg yo ap bay kou. Li pa ka. Sitou jan l te jwe a tou. Li pa, wi, li pa ka enpoze l nan foutbòl sa, paske se yon foutbòl chyen anraje li ye. Li pa ka enpoze l ladan l. E gen de moun ki ozanj. Paske moun yo ap pran ba, paske gen yon kote y ap pran baton. An Ewòp, moun yo ap pran bwa, epi lè bagay la janbe an Amerik di Sid, moun yo kontan. Fò yo jwenn yon bagay pou yo. Ya, moun yo kontan paske bagay la bon pou yo vre. Bagay la bon paske bagay la pa kapab mache la. Se Iniesta k ap fè travay yo lòt bò a. Xavi k ap travay lòt bò a. Bagay la pa kapab mache. Lan Barcelone, malgre tout sa Messi ap fè yo, e nèg di w se Xavi, se Iniesta, e nèg yo, nèg yo, nèg yo, nèg yo, nèg yo konn montre w lè Messi lan Argentine, yo retire 2 pil yo, Iniesta a Xavi. Li pa gen, li pa gen 2 pil sa yo lan do l. Misye dichaj. Ya, li dichaj. Depi l lan Argentine, li dichaj. Se lan, se lan, se lan, se lan Barcelone e tout bagay la ka fèt. Se yon jalouzi l ye. Se yon jalouzi l ye paske lan Barcelone, L ap kale Real. Non, e pa kale Real la sèlman. Nivo a tèlman anraje, tout nèg a linanimite vin dakò. Bon, misye se meyè jwè klèb. Kòm etan done ke bagay l ap fè nan klèb yo, pa janm gen okenn moun ki fè yo, ikonpri Pelé. Pa gen okenn moun ki fè sa l ap fè nan klèb yo. Kon la nèg yo di misye, misye se. Misye se yon klebè. Misye se klebè. Nèg yo dakò, misye se meyè jwè klèb de tou lè tan. Paske sa, pa gen pwoblèm, n ap konsede l sa, paske sa pa anyen. Ò! Moun l ap kraze an Ewòp tout lajounen an, lè l al jwe mondyal, e pa avè yo l konte? Kisa k fè l ka kraze yo nan Barcelone epi l pa ka kraze yo lè l avèk Lajantin? Gon pwoblèm, gon, e pati se ekri liv la, pwoblèm chòk kiltirèl la. Depi misye Lajantin, misye pa lakay li. Yo pa vle misye. Tevez se wa, Saviola se wa, chak moun se yon grenn wa. Messi pa anyen. Non gen Boca Junior la ou pat pase la. Non, mwen sa m di moun yo pa konnen ou pat jwe nan Bombonera. Alò, wi, alò, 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 byen, alò byen antandi, m pral di yon bagay rapidman. Prenons le cas Maradona. Malgre ke, kontrèman a Messi, Maradona li menm te tou an Arjantin. Men Maradona premye klèb li Argentino Junior. Men lè Maradona pou l te jwe koup di mond 78 lan, e anpil moun te konnen ke misye pral jwe, Menotti pa rele misye, e misye li menm te toujou plenyen de sa, misye di se, paske pa bliye ke ekip Menotti 78 la, gen 6 ou 7 jwè se nan River Plate yo te ye. Maradona fè River Plate la pa paske Maradona se yon Boca. Boca, epi Maradona se yon revolisyonè li ye. Donk se yon nèg ki toujou ap pale de bagay k ap deranje moun. E lè Maradona pa t an 82 pa egzanp, se menm pwoblèm Messi te genyen. Pa menm jan tou, men si w ap gade byen, lè misye pa t an 82, misye sòti pou met ekip. Pasarela nèg yo di misye kote w pral la. E vin gen disansyon, epi Argentine elimine. Men son ti frekan k pral kraze vestyè w. Men, wi, men kou, alò pou m retounen lan Messi, m pa di e menm bagay la non, men wa remake ke lè Messi vin jwe lan Argentine Copa America, te gen 2 jwè menm. Te gen 2 jwè lan ekip. E ki kareman, e pa egzanp, ou sonje yon match Argentine. Lè sa yo, Messi pa yon mèd. Lè n ap fini nou pral konprann. M p ap di jwè Messi pa yon mèd non, men nèg yo te gen, paske te gen konparezon misye avèk Maradona. Nèg yo pa konn Messi yo menm. Nèg yo wè, non, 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 non. Son etranje k vin jwe nan mitan yo. Wi, men yo vin konn Messi kounye a. Non. Nèg yo ap gade Messi a chak jou. Y ap gade. Yo konnen. Sonje an Argentine yo kraze estati Messi. Sonje sa byen wi. Yo kraze estati Messi an Argentine. Apre Copa America. Men bò kot Diego, yo met estati Diego, Messi bò kot Diego. Moun yo kraze estati Messi a. Non men moun yo defèt la, moun yo pa dakò. Moun yo trete misye de katalan. Misye pa ajanten, yo trete misye de trèt. Sa vle di donk se moun yo ki pa ka konprann misye. Sa w gen ou pa ka fè, sa w ap fè Barcelone, sa w gen ou pa ka fè yo la a. Jwè moun yo ap gade lan Barcelone nan, e pa 5 kòb jwè sa k ap jwe pou yo. Vwala. E pa 5 kòb jwè sa k ap jwe pou yo. Fò w konprann moun yo lan yon sans tou. Men, kondisyon yo pa janm reyini, Fred. Non, se si. Kondisyon yo pa janm reyini. Kounye a la, Lajantin fè gwosè dezòd sa a. Lajantin pran Diego Maradona l mete l antrenè, mesye. Bon, alò la. Youn nan pi gwo dezòd foutbòl. Blag, non. Non, sa. Lajantin mete Diego antrenè. Sa vle di ekip la pa bezwen antrenè. Ekip sa tèlman bon, li pa bezwen antrenè. Non, nèg yo mete Diego antrenè Ajantin. Diego pa konn anyen lan foutbòl. A 2 mont lan ponyèt li. Lè m di Diego pa konn anyen lan foutbòl la, Diego konn jwe, tout moun konnen Diego se yon jeni li ye lan foutbòl, men kòm coach, Diego pa gen anyen pou l wè bagay konsa. Pi nèg yo pran Diego al nan mondyal la Diego kòm antrenè. Bagay la nou tout konn fyasko Lalmay la. 4-0 a. Yo wè jan bagay la pase pandan ke ti nèg la ap briye an Ewòp. Depi li rive, li pa ka fè yon gòl. Men federasyon sid-amerikèn yo bay pwoblèm. Bagay yo konplike lan men ni, epi nèg ap jwi. Nèg ap jwi.